mes amours! Byenvini sou chanèl mwen an. Byenvini sou chanèl Fagas Kreyòl. Byenvini sou chanèl Fagas Kreyòl. Mwen pral fè yon ti videyo pou nou. Se videyo mwen nan vakans avèk papi. Mwen pa kòmanse filme menm jou a. Epi jodi a m di ok, ban m filme, ban m filme kisa n ap fè jodi a pou nou. Bebe say hi to my vlog. Hi timoun yo. Ah! Jaden. Oli pa la. Oli New Jersey, Oli ap enjoy New Jersey. Epi nou menm, nou Boston kounya la. Nou Boston. So, nou gentan gen, nou vini depi dimanch swa. Sa vle di, jodi a mèkredi, nou gentan gen yon pakèt bann jou. Kounya la nou pral soti deyò a, nou pral chèche bagay pou nou manje. Mwen tèlman damou makiyaj mwen, m sanble yon ti poupe. Ok. Abiman m se yon wòb, mwen panse nou wè wòb sa sou mwen deja. Tenis, mwen renmen mete tenis avèk wòb anpil. Yon valiz, epi mwen ajoute sa ladan, jis pou ka bay yon ti touch. Non se, m pa konnen. Mwen renmen abiman, mwen renmen mete wòb anpil. Moun ki konnen m konn sa. Yay! Ok, kounye a n ap soti deyò. Nou prale nan yon bagay mwen bezwen. Mwen prale ladan an premye. Oh, yes. Kote nou ye a? Hello. M ta renmen mete yon cheve konsa nan koulè cheve m paske kisa m pa konnen m anvi penyen pou m fè chou sèlman oh waw la gou anpil m ap chache pati savon an. Oh! Yo genyen. Ou kwè se li sa? Sa se li movat. Sa se li movat? M pa sonje non savon m ap chèche a non men son savon medikaman li ye. Sorry koukou. Oh my God. Tèt mozòl. Mwen vle jèl la tou men jèl la tèlman difisil. Mwen vle jèl la tou bebe. Men yo ta sipoze mete l la. Mwen vle 3 ladan. Pou m fè kado tou wi. M pran 3 ladan, m ap fè kado. Nou vini nan restoran an. Well Restaurant. Yeah. Oh, yo gen pate wi. Pate kòde. Oh, pate kòde. Oh, m vle. M vle wi. Oh, sa se chokola, kanèl an etwale. Sa sa ye? Mwen pa konn sa li ye. La belle Sheila, sa sanble diri Sheila. Sa li ye? Men mayi pou fè tchaka. Oh, sa sanble pitimi. Pitimi. Of course li se pitimi. Oh my God. Sa sa ye papi? Sa sa ye? E ble. Ble? M poko janm manje pitimi non. M pa konnen. Èske nou tande? M pa konnen si Fania konn fè l. Fòk se Fania ki pou ta fè l pou nou. Fania se chèf anndan kay la, si nou pa t konn sa. Pistach, pistach griye, bonbon lanmidò. Epi yo vann aransò tou prepare. So, m ap fè maketin pou store a. Ok, mwen achte yon pate kola kouwòn. Mwen achte bouyon, yo poko pote l, so lè l vini, m ap montre nou li. Sa mwen jis pran sa, paske m grangou anpil. Pou m ka kouri pase grangou a. Bebe achte pate tou. Oh, ok, ok, yo pote bouyon an, bouyon, diri kole, epi nou achte vyann pou Jaden, yo poko pote manje la. Oh my God, oh, sa se bouyon m nan, m pral byen enjoy li timoun, m pa kache di nou sa. E la w ap manje, e la w ap manje. An mete bannann tou. Bouyon an bon anpil. Avèk vyann kabrit. M poko wè vyann non. Apre sa, men manje Jaden nan. Nou achte vyann pou li, yon ti bannann. Men m konnen sèlman vyann nan Jaden ap enjoy. What is this one right here? This would be a lot. Yeah. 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 Hey, it's not going to be, huh? It's not going to be in the kitchen, right? Yeah. Ok, nou fin manje kounye a. Mèt restoran an fè nou kado bonbon. Mwen apresye sa. Oh my God, sa vrèman bèl. Yon bonbon pou nou chak la. Yon bonbon chokola. Mwen pa fin manje pate m nan. Pate m nan rete, so nou fini. Kounye a la, nou vini nan sinema. Nou vini nan sinema, m pral chache yon fim fanmi ke nou tout la ka gade. Fim mwen t anvi, mwen vle gade. Bebe! Fòk se la pou ta mennen m pou m gade fim mwen an wi. W ap lage m epi m vin gade fim. Oh my God cheri. N al gade yon lòt. Ah ebyen ok, genlè n ap fè sa vre. M vle wè fim mwen pral gade a. Paske mwen gentan konnen Jaden se bagay ti komik li pral gade ki vrèman pa enterese m. M pa anvi gade ti komik. So, mwen vle gade a, se a 6 è 20. Mwen vle gade fim sa. Jaden avèk Jumeau pral gade yon lòt fim. Epi mwen menm, m ap gade sa m vle gade a, paske se, m gen anviwon 15 jou, 3 semèn, m kwè fim sa soti, oubyen li gen yon mwa depi l soti. Mwen fou, mwen fou pou m gade l. Nou fin gade fim nan. Jis nou antre lakay nou. Ban m di w kisa mwen te gade. Mwen te gade Spider Man, but li te Miles Morales. Oh, wow! Nou fin gade fim nan, nou antre lakay nou. Jan m di nou an, Jaden avèk Jumeau t al gade yon fim, mwen menm mwen te vle gade yon lòt bagay. So, m panse ke nou tout la kontan paske nou enjoy fim nou. Kounya m pral bwè sprè Prestige! M pral bwè yon byè. Aprè manje a, m pa kwè m ap manje anyen ankò paske mwen manje anpil. Mwen te enjoy bouyon an. Bouyon an te bon, timoun. Mwen gen lontan m pa bwè yon bon, bon, bon bouyon ayisyen konsa. Mwen toujou santi lè m fè bouyon lakay mwen avèk lè m achte l, se pa menm bagay la. Timoun visye, depi lontan se konsa yo ye. Lè yo fè manje lakay yo, avèk lè vwazinaj deyò pote yon ti manje pou yo, yo fè plis visye dèyè manje vwazinaj la ke manje anndan kay yo. Depi m rive yon kote ki gen byè ayisyen, oubyen depi m rive yon kote, mwen toujou ap chèche bwè byè ayisyen pou m ka bwè because mwen renmen ti prestij mwen. Bebe, w vle byè? Lè kè m kontan, m pa bezwen mizik pou m danse. Pase m fè mizik mwen pou kont mwen. Wi, m danse pou kont mwen. M pa bezwen son. Nan manje a, machon pate ze, pate a pa bon. Pate a pa bon. Paske anndan pate a pa kuit. Bebe, mwen jete tout anndan pate a. Mwen manje sèlman akote a. Apre sa mwen jete anndan. Lè fini li twò près. On jou timoun, m ap fè pate pou nou. M ap fè pate pou nou. M ap fè pate nòmalman. Mwen bon nan sa. Fania bon, bon, bon nan pate. Fania bon nan pate, mwen bon nan pate. On jou, m ap leve, nou toujou fè, kèk fwa nou fè l le samedi. Epi m ap pran kamera m, m ap filme pou nou, m ap di nou pate kòde jodi a. Paske mwen bon nan sa. M pa konprann kòman moun nan fè fon pate pou anndan l pa kuit. Jimo achte on pate tou m pa kwè w ap enjoy pate w la bebe. Pa m nan te ze. Lè fini, on pate ze, yo sèlman mete grenn ze a anndan l epi on moso zonyon. Kòman ayisyen, please! Nou pa ka fè on bagay pou n ap fè l an salòp. Bebe, on grenn ze k anndan pate a, mwen san anyen ankò non. On pate ze, li pa menm on grenn ze, on moso ze koupe, yo lage anndan l. On pate ze. Pou l pa gen ti chou, pou l pa gen lòt ti engredyan, ti bagay anndan l, sèlman on grenn ze yo lage anndan on bout pate pwès. Non, m santi m pale twòp. Men non, mwen te moutre nou pate a, n ap wè pate a nan videyo a, n ap wè poukisa m ap kritike konsa. Mwen gen rezon m. Paske mwen fò nan fè pate. Humm. Mwen panse videyo a ap fini la. Se te yon reyèl plezi pou m te moutre nou sa mwen fè pou yon jounen. Paske se depi maten m ap filme pou yon jounen. Pa bliye, pa bliye mezanmi, pa bliye. Paske mwen motive pou m fè videyo kounya. Mwen motive, m ap fè videyo pou nou. Pa bliye like, kòmante, abòne sou chanèl la please pou chanèl la ka grandi. Epi pou nou ka rete konekte, swiv mwen sou TikTok mwen ki se Fagas Kreyòl. Sou TikTok, mwen fè anpil videyo fashion. Swiv mwen sou Instagram mwen tou ki se Fagas Kreyòl. Bisous, love you guys.